Estar, kisa estar la? Ede m pwononse, estar. Ok. Estar, li itilize pou dekri yon eta tanporè, tanporè emosyon nou yo, sansasyon nou yo, lokalizasyon nou yo. Li menm itilize pou fòme prezan pwogresif. Prezan pwogresif ke m te fè nan yon videyo ki te pase. Ok. Mentnan, kisa ki eta tanporè? Eta tanporè, li vle di se yon eta, se yon bagay pasaje ki vini men ki p ap rete. Ok? Nou klè? M pral montre nou sa nan yon egzanp. Mwen fatige. Si m vle di, mwen fatige. Mwen fatige, an espanyòl, ki se estoy cansado. M pa ka di soy cansado. Non, li pa gen sans. Soy cansado, li pa gen sans. M ap di estoy.